Si w te konn bwè kafe avan w manje, pa janm fè sa ankò. Bagay sa bay gwo maladi ki kapab voye w anba tè. M pral esplike w pou ki rezon ou pa dwe fè l e ki maladi li kapab ba w rezon. Le pli souvan an Ayiti, lè moun nan leve, premye bagay li fè se mete kafe sou dife pou l bwè, san ke li poko manje anyen. Pa kont, moun nan, li pran l kòm yon abitid, ou konn tande gen yon seri de moun yo di w depi yo pa bwè kafe pandan jounen an, yo santi yo gen tèt fè mal. Se sa k fè premye sa yo fè lè yo leve nan kabann yo se bwè kafe. Poutan, kafe, li bon pou kò a, se vre, men gen yon fason ou pran li, se detwi w ap detwi lavi w ti pa ti pa. M pral esplike w poukisa ou pa sipoze bwè kafe le maten lè w leve avan ke ou manje. M pral di w tou ki valè maladi ou kapab fè lè ke ou bwè kafe avan ke ou manje, lè w bwè kafe a jen. Se vre kafe a li bon pou kò. Lè w bwè kafe le maten, li pèmèt ou pa fatige, li pèmèt ou toujou rete konsantre, li ba ou enèji, li fè w pase yon bòn jounen gras avèk kafeyin nan ki genyen ladan l. Men atansyon, lè ke ou bwè kafe a jen, san ke ou poko manje, li fè efè envès la. Se sa k fè, doktè yo sipliye moun yo an gras pou yo pa bwè kafe avan ke yo manje, paske tout moun pran sa kòm yon abitid pou bwè kafe avan ke li manje. Lè li fenk leve nan kabann li, premye bagay li fè se bwè kafe. E le pire, an Ayiti, nou pran li kòm manje maten. Nou pa fè lòt manje, pafwa, se vre moun nan pa gen mwayen pou l fè lòt bagay, men premye bagay li fè bay pitit li, bay mari l pou l bwè, se bwè kafe granm maten lè l leve. Poutan, lè w bwè kafe, men kisa l pral fè sou sante w? Pa bliye kafe a li menm, li gen sibstans sa ladan l ki rele kafeyin. Ebyen, lè ke w pran kafeyin sa a jen, nan lestomak ou, kisa l pral fè? Li pral stimile la sécrétion d'acide chlorhydrique, ki se yon sibstans ki pèmèt manje yo dijere nan lestomak ou. Ebyen, lè ke w pran kafe a jen, li pral pèmèt ou genyen balonman, ou pral santi asid k ap monte nan lestomak ou, e anplis tou, ou kapab wè ou genyen brûlure d'estomac. E à l'avenir, lè ke w kontinye fè sa, li kapab vin ba ou yon enflamasyon o nivo d'estomac w, ki pral vin ba ou gwo pwoblèm sante. Se sa k fè ou wè an Ayiti, anpil moun ap soufri avèk pwoblèm lestomak. Swa moun nan li konn gen lestomak li ki brile, oubyen l toujou santi asid k ap monte nan lestomak yo. Pa kont, yo pa rann yo kont se sa ke y ap konsome ki koz tout moun sa yo ap soufri ansanm avèk pwoblèm sa. Li pa rekòmande pou bwè kafe a jen, pou bwè kafe avan ke ou manje. Avan ke w bwè kafe a, ou kapab manje pen an dabò, oubyen ou pran yon grenn pen w manje, oubyen yon moso bannann ou manje, men sèlman lè w leve nan kabann ou, premye bagay pou fè se chèche yon bagay pou manje avan ke ou bwè kafe, si ou menm tou ou renmen bwè kafe. Li pa rekòmande tou pou bwè plis ke yon tas kafe pa jou, paske lè ke w bwè plis ke yon tas kafe, l ap vin koz ou pa gen somèy, ou pa ka dòmi nan nwit, e anplis a lavni li kapab vin ba ou yon seri de maladi kadyovaskilè. Li kapab ba ou pwoblèm nan ren. Se sa k fè li enpòtan pou pa bwè twòp kafe. E pa bliye pataje videyo sa avèk yon zanmi w oubyen yon fanmi w.